English is an international language in the world. Most people are using this language in daily life. It is an important language because we use this language to communicate with other people. It can be Asian, American, no matter the nationality, the English language is widely used in official communication. The importance of English cannot be denied. Most people are uses this language in daily life. It is an important language because we use this language to communicate with other countries' people. English is a common language and you can use English to become an international person. In this global era, people are urged to be able to communicate globally. The English language plays a very important role, especially in international communication. English helps people to get jobs. To use English is a major priority. For international relations, English is important for maintaining international relationships and communications. It is the language of diplomacy, international politics, and meeting and conferences. Okay. Hello everybody. As you can see, I'm a little girl. My name is Wilkins Pierre Louis. I'm from Tour du Nord. M panse ke li mye ke nou kapab pale avè w an lang vènakilè, kote ke n ap prezante w chanèl sa, ou menm k ap gade sekans videyo sa, e ou pral genyen plis kontni de kisa nou menm nou pral ofri atravè chanèl sa. De pa non chanèl la, Scientific Channel, cover chanèl la, tou sa, tout sa ou gentan ba w ide kisa ki pral pataje atravè chanèl la. Jan mwen di nou deja, mwen akonpanye de yon fi, byen ke prezantasyon an te kòmanse an anglè, ebyen mwen akonpanye de yon fi k ap prezante l. Toudabò, mwen menm ankò, se Pierre Wilkins Jim, se nou de a ki pral prezante w tout sa ke ki gen pou wè ansanm avèk la lang anglèz, paske chanèl la an swa, se pou sa ke nou menm nou lanse l. Bonswa. Bonsoir Wilkins Jim. Bonsoir tout moun, non pa m se Lula Denise. Nou kreye chanèl YouTube sa, se pou nou kapab ba w anpil anpil enfòmasyon sou anglè ke anpil anpil moun ki pale anglè pa genyen. Kòm nou di, nou pral prezante w anpil bagay sou chèn sa ki gen rapò avèk anglè, anpil bagay nan anglè a tankou gramè, pwononsiyasyon, tout bagay sa yo. Epitou n ap prezante w anpil bagay tou ki gen rapò avèk kilti. M kwè Jim ka bay plis enfòmasyon sou sa. Kilti, la culture en soi, se ke depi nou pale de kilti nou gentan wè se tout yon tematik, paske anndan l n ap jwenn anpil lòt bagay ki derive de li, asavwa la mizik, dans, tou sa ki vle di kilti an, se tout sa ki gen a wè a koutim yon pèp. Tout sa. E de la, m panse ke atravè chanèl la, nou gen anpil bagay nou gen pou n pataje, men objektif, an nou di prensipal chanèl la menm se vin apòte la lang anglèz an swa, se li k ap primòdyal pou nou menm, ki vle di tout sa ki gen a wè a swa la gramè e la lang an swa. Ki vle di, nou pral eseye dekante tout yon ansanm de pwen atravè chanèl la. E sesi chak wikenn an swa, n ap gen posiblite pou kapab gen yon sòti de videyo. E lòt avantaj ankò ke n ap jwenn nan sekans videyo ke n gen pou n pataje yo, se ke n ap toujou genyen videyo an swa ki fèt an anglè, epi y ap gen soutit. Soutit yo, y ap, soutit la ap ni an fransè, ni an kreyòl. Ebyen, se konsa nou menm nou konte apòte alekran pou ou tout sa ke nou genyen an pèspektiv, tout fason ke nou kapab deplwaye kapasite ke nou menm nou genyen nan menm domèn sa yo ke nou eseye pataje avèk ou. Ok. ke avan nou ale, answa, m panse ke Denise gen yon dènye mo à dire, because she can't wait to share with you all of those things that she got for you. Denise, I don't know if you got a Whatever. I mean, it was great Se te yon plezi pou m te kapab ansanm avèk nou. E mwen enpasyan pou m kapab pataje tout sa mwen konnen nan anglè ansanm avèk nou. E m panse ke l ap trè enpòtan pou n kapab aprann anglè ansanm avèk mwen. Paske m ap pataje, e m ap pataje tout sa ke m konnen nan anglè ansanm avèk nou. E m espere ke nou te renmen ti videyo sa. Hope you like it, like she said. So hope to see you again, to see you soon, because we have a lot of things to share with you. See you. Laisse-moi vous expliquer comment abonner à nos pages. Premièrement, dans votre clavier, soit laptop ou téléphone portable, allez sur l'icône Facebook, appuyez puis dans la barre de tâches qui doit se trouver soit au-dessus, vous allez écrire Sensa Channel, appuyez sur le pouce j'aime ou le bouton j'aime pour abonner, likez la page. Et vous serez un follower, vous serez toujours au courant de nos publications. Vous allez faire de même pour YouTube. Premièrement, dans votre clavier, soit laptop ou téléphone portable, allez sur l'icône YouTube, appuyez puis dans la barre de tâches, vous allez écrire Sensa Channel, appuyez sur abonner ou subscribe, puis activez la touche de notification. Abonnez, likez la page et vous serez un follower. Vous serez toujours au courant de toutes nos publications.